Yo, men misye. Jimo. Sa pa regade m baz. E ke menm si te jimo an. Enben, ale, ann ale, monchè. M pa pral ankò, monchè, ale rive kote nèg la. Mwen menm. Ah, monchè. M te di w m pè wi. Yè te se jou pa w, jodi a se jou pa m tou. Bon, se rezon ki fè m pa koupe men w la wi. Se paske si m koupe men w w ap toujou kenbe m nan kòlèt wi. Ou sonje, m te rale yon manchèt sou ou. Ou te ka rale, ou te ka dis, ou te ka rale manchèt la nan men m. Ah, ok, m sonje lè sa vre, m te ka disparèt le jou vre. E m ale wi. Epi ale non pou wè w. Mesye. Imajine w ka se menm bòkò sa k te fè travay pou ou. Ti nèg la, m pa bezwen konnen non l, sa m tande ki ta kou ou t ap joure nou pou li a. Li ka, li ka, se bòkò a k vin di w sa menm wi. Paske bòkò sa yo, humm. Bon pou ki vin di m sa. M pa kwè se bòkò ki ba w sa. Ou pa kwè se bòkò? Adje, misye disparèt de zye m. Gade koze. Epi nèg, epi di li pa bòkò ankò. Li te anvi fè m yon seri de bagay men nan non Bondye, nan non lanati yo, nan non Ginen yo, li pa ka fè m anyen. Se disparèt li disparèt. M sonje, m te rale yon manchèt sou li, li pran manchèt la, disparèt aprè li tounen ankò. Kòm tou li ka se kèk lwa tou paske yo mache nenpòt jan pou mwen. Mwen bèy sa m pa konprann. Men jou mwen kontre ak ei, ayayay, sa m pa konn sa. Se son djab ki dèyè tèt an, fòk m pa janm konn nan diskisyon sa a ke mennaj an menm menm. Ebyen sou sou pou fè. Ou konnen sa k ap pase. M pa vle la ka bò bòkò yo landjèz yo ye wi pitit oh bòkò a ka fò la li ka bay trete w ankò epi bon se li menm ka bay fout ou maladi ankò mwen m pa nan bagay a bèy bòkò sa yo pa pran menm m pa nan bèy a bòkò yo landjèz Bèy sa banm pwoblèm yo mal travay pou mwen. Bèy ansent ansent lan menm m pa kwè. Anben pitit Rosine kounya ou pa konn papa pitit ou gwòs ou fout ti kadejakè. Non men bon tande deja strese deja m fèm. Ou konnen kijan pou rele pit la sil vini. M pa kwè m pa kwè sa. Bagay la fèm bagay la fèm mal wi. Sa fèm mal. M pa kwè sa menm. M kite w la. Enben ok, m ap kite sou non fò wi. Pran kouraj ake sil vini. Dakò cheri. Jan m wè ti dam sa ap pale a, li sanble yon moun li renmen. E mwen tou m pa gentan pwofite. M gentan pou bay etid mwen. Pou m fini etid mwen, pou m fè sa m ap fè a pou mwen menm. Li te bezwen Jenima, mande pou Jenima, yon lòt kadè, mande m goumèt ki nan men m. Waw, franchman, m vrèman deranje wi. Natanaèl, Natanaèl vin pi bèl pandan ki li katye a. M vle rewè ankò. Men mwen chak tan m vin veye l la, m pa janm wè l. E se wout li sa, paske li kite zòn kote li te ye, li retounen nan lòt zòn. Waw! E si m wè Natanaèl, men m ap mete sou li. Men fason e pa fason men fè e kadejak sou li non, men se men m ap kenbe l. Natanaèl konprann ke m renmen w paske m twò renmen fi sa. Mwen salye w bebe. Kòman w ye? Mwen prezan. Ou anfòm? Kòman w ye cheri? Kòman w pase jounen an? Trè mal. Sa k pase? Ou wè se deyò m kanpe. Di m sa w genyen. Manmi depi w pa anvi fè manje se Jenima w bay fè manje. Ou konnen Jenima pap fè manje. Men kilè ye Jenima soti, li pa fè kenn manje, li soti soti. Kote l ale? Fè m konnen. Mwen m pa bay tifi dwa pou mache nan kay la non. M ap tann li vini pou m koresponn avè l. M ta moute, m ta desann. Ee, bòs, bòs, bòs. Ah, jodi a m rive sou ou. Ou rive sou mwen. Ah, monchè. Jodi a fò tout bagay regle. Tout bagay te gentan regle depi lè m te wè w la wi. Se mwen k pral fè tout sa. Ah, monchè. Ou pa sonje yo te bat ou? Ah, monchè, sa pa enterese m kounya. Mennen m kote moun nan. Apre n a regle rès bèy yo. Ou tou vin ak ti monnen m te di w lòtrejou a. Se poto m ta bay w, se paske m konnen w ap vin ak monnen an ki fè m pa ba w poto. Ah, m nèg serye m ye monchè. Bon, m pa bay. M pa bay. Sa m fè w? Nathanaël, kisa m fè w ban m kalòt sa menm? Konbyen fwa m di w konsa depi m pase w pa dwe rale m? San w oubyen ou pa gen? Hein? M ka konprann ou Nathanaël. Emosyon ap pèmèt ou trè ekilibre. Ak kisa emosyon an? Antouka m di w depi m ap pase piga w rele m. Poukisa m pa rele w? Sa yo ou wè m kite zòn nan pou ou a vre? Kòm m rete jiske la, ou vin swiv mwen. Ou wè m pa t lage chèf nan bonda w, enben sa m ap lage chèf nan bonda w. Nathanaël. M ap wè men non! Mennen m, mennen m, mennen m, m pa ka tann. Men non! M pa ka tann. Enben ann ale. Ann fè yon bak. Ou wè misye, men moun kote misye la la. Sou nèg, ya monchè ki frè. Ah monchè travay. Si w pa gen kòb. Ah monchè si pa gen kòb. E m ban m 5 goud toujou, nou kòb la. Ah monchè, ben, eseye. Pase mwen Jenny son ti moun, son ti fi ye la sou koze ap mache. Jis Jenny pa fè anyen, m rete konsa mwen m tèlman fache m soti deyò m kanpe. M pa renmen wè lè pitit gason m ap soufri non ak grangou. Se pou sa m bay Jennyma lòd pou fè manje nan kay la depi m al travay chak jou wi. An palan de sa pitit gason m gon bagay mwen di w. Si w konn sa k rive m yè. W ap gen kè pou fè arete m? Swadizan konnen w konnen ke mwen. Sa w wè pou mwen? Fanmi an mwen ye? M pa gen kè pou m fè arete w la. Bon m ka fè chimè bat ou epi m pa ka fè chèf arete w. Ou se mennaj mwen, ou se madanm mwen. Ou se yon fi m vle k pou aprann mwen yon seri de bagay. Madanm ou? Genlè w sou. Ou sot bwè kleren? Ou di m genlè m sou. Wi, wi. M pa vle di ou madanm ou. Kilè m te madanm ou? Nathanaël. Kilè m te madanm ou? Nathanaël, m pa gen pwoblèm. Ou wè si m sou, m sou pou ou. Yo, men misye. Jimo w? Sa pa regade m baz. E ke menm si te jimo m. Enben, ann ale, ann ale monchè. M pa pral ak monchè ale rive kote nèg la. Mwen menm. Ah monchè. M te di w m pè wi. Oh epi ou pè nèg la. Ah bon mwen k beze. Enben ale non. Tann mwen la. Sèlman. M pap rive kote nèg sa. Nenpòt sa ki rive m sou kote w. M kouri wi. Ah monchè kòman w kouri a? Ou twò lach wi menn gade w gason. Men sonje se lach ki te sove nou e m ap tann nou la m pa ale. Nenpòt sa k rive m tou sou kote w. Ou gen pwoblèm. Ou konnen pandan m ap pase pou m vin sot travay, men m te bliye valiz mwen an nan taksi ki konn vin chèche m e mennen m nan travay la, vin depoze m nan. Epi, m rele chofè a, li ka vin jwenn avè m pou m pran valiz la. Vrèman, yon ti dam m ap pase, li rele m, li salye m. M reponn li, ou konnen ou pa ka imilye moun nan lari. Se sa. Kounye a la, pandan m fin reponn li, li di m konsa, Li mande m pou Djenima. M mande l kote l konnen Djenima. Li di m konsa oh, li se zanmi Djenima. Epi sou a ti dam nan k ap di l se zanmi Djenima, ti dam nan gen tatou nan tout kò l. Wè ki jan de moun Djenima ap frekante kòm zanmi. M pa ka di anyen paske Djenima pa respekte m. Si m pale ansanm avè l, lòt diskisyon pi rèd ankò. M pa ka di anyen de Djenima. Djenima konsa li menm. Ou pa gen pwoblèm menm. Djenima li pa chache moun li frekante menm li fè zanmi. Paske w konnen, ou konnen w se yon fi ke m renmen. Tèt chaje. Epi ou konnen sa m ap di w? Dènye fwa ou a zadobwa m ap pase pou m al. Tande sa m di w la? Nathanaël, sa w vle, ok, sa w vle m fè pou ou? Aprè sa m ap fè chimè bat ou. Mwen di sa. Chimè bat mwen. Paske chèf la pa ka fè anyen pou se chimè k ap ka tiye w. Piga w kite ipokrizi mennen w ale non. E kisa? M konnen w renmen m. Ou pa. Moun tankou m p ap janm renmen w non. Ou pa panse sa nan tèt ou? Waw. Moun tankou m p ap janm renmen w. Nathanaël, Nathanaël, pa fè sa. Eps, Lady m ba nou. Kisa w rele Lady a? Ou menm. Ou gen stil wi. M renmen w wi madanm. M gen stil? Poukisa w di m gen stil la la? Paske m renmen w. Ou pa ka fi, imajine w se fi m se fi pou w ap di w renmen m. Kouman sa gen nan sa? Bon m santi se yon gwo pwoblèm m genyen ladan. Bon kalite. Wendyy. King Sa Wendyy jis yon atis? Jis yon atis. Bon m ka ede w jwenn la, m ka ba w kòb, m ka ede w. Nan ki sans ou pral ede m nan, ou pa gason? Nan ki sans ou pral ede m nan? Bon m gen kòb pase gason. Wè m stil ou? Imajine w wè m ka byen? Wè m nan stil ou? Ah. Bon m di w m vle gen w ap vin pale moun nan. Talè. Bon wè se la ki nèg sa konsa. Kòman misye ap pale ak konsa? Kòman fè sanble ak nèg sa la konsa? Kilè jimo nèg yo ye? Sa w rive de jimo nèg yo ye? Ki jimo sa? M pa rekonèt misye non. Ok, antouka bon mwen. Bòs la m silvouplè. Kiyès ki bòs w la? Ok, m pa konnen. M pa konprann misye. Nan kisa w vle mete m la? Se pou bagay ou vin regle? Regle sa w ap regle a. Ok, ok, ok. Bagay serye m vin regle. Kisa w vin regle la? Vrèman wi. Bon m ap ri. Gen zanmi w ki vin di m ke ah m renmen Judson wi. Gen zanmi w ki vin di ou di yo mesye. Mwen menm ki konn di yo. Ki zanmi m gen ki vin di w? Ki zanmi m k ap frekante w ki zanmi m? Ki zanmi m? Nathanaël, cheri, ou konnen mwen menm. San vou kache ou konnen m pa anvi pèdi w. M vle w konprann. A kisa m ay konprann la? Jenou t ap mete nan pye w cheri. Nathanaël. Bon ok, patnè sa m te di m te gon pwoblèm. Misye? Wi. Li mennen m kote yon moun. Li mennen m kote. Men m wè nou sanble jimo. Ay tipika se plan an nou fè pou nou bon sou mwen. Ki plan sa? Mwen se bagay serye m vin regle la. Ou pa wè tout plan ou goute? Sa vle di ou panse m ta fè Oh shit! Gran nèg ki fè plan wi. Bon, bòs mwen, pwoblèm m gen, m gen mennaj mwen, mwen gen 4 an ansanm avè l. Ane sa pral fè 6 an? 4 an mwen gen avè l. Men, li pa t konn fè m sa lontan non. Mwen, li rete detanzantan, ou ka wè nou byen pwòp, yon lòt ti kadè, li tonbe fache avè m, tonbe fè vye diskisyon pou granmesi. Ou pa bezwen fin pale pati sa. Ou pa bezwen fin pale. Poukisa li pa pran yon pi bon ti sè levanjil bò lakay li? Li pa alèz avè l. E yon ti dam wouj? Wi, yon ti dam li klè, li gwo. Oh, m panse se yon ti dam ki te mande vole yè. M panse se menm li a. Sa li te rele m yè a. Men m pa manke pa kase mete nan men l. Li wo. Li wo. Li klè. Se sa k te di m gen gwo soulye a. Li gen youn ki te antre sou mwen, oh, gwo boyo, gwo soulye, san m pa jwenn ansanm avè w, m tande m ansanm avèk madanm men. Li kase, li pase, enben, li dwa li pèmèt anpil wi. Mwen. Li te gen rezon kase mete nan men. M pa gen mennaj. M poko janm prezante w mennaj, e si m ta gen mennaj fò m ta prezante w li paske se ou k manmi. Wi, se serye. Men m tande oh m pran madanm ey, on fanm ki di ou pran madanm on fanm, kisa sa vle di? Atche, atche, atche! Cheri m pa kache di w fi ansanm ake fi, lesbyèn sa ye. Se bagay sa yo bay, se jan de bagay sa yo bay moun devèn. An, ake lesbyèn Jennyma mache bò ke konnya. Ti pwoblèm sa yo, m ka rezoud. Men yon sèl bagay w ap fè pou mwen la, Wè miche? Al lave la ankò. Ou wè madanm ou? Fè miche antre nan chanm. Kote madanm ou? Epi, kanpe deyò. Epi ou gen pou tande seri de rèl anndan, pa gen ap regle. Oh oh, kòman sa? L ap plimen. Monchè, si w pa ka ba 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 oh, gen. M pa ka? Nan chanm mwen ake madanm mwen li sèl li. Wi, pwoblèm la ap gentan rezoud pou ou. Ay, li p ap mande kòb. Se sa k fè m rayi li p ap mande kòb. Se pwoblèm plimen w gen lakay ou ki fè detanzantan li fout ou yon kalòt wi. Ou jèn gason tankou w, ou sanwont ou pa pase sòs pwa. Genlè ansanm nou mete pou nou ka pran kòb nan menm. Tande banm di w yon bagay. Monchè pa bay sa vag, pa bay sa vag. Si w pa bay plimen, l ap bat ou chak jou l ap fout ou gwo kalòt. Ay mèt bat mwen chak jou. Bann fo ougan. Gade istwa lavi m, gade istwa lanmou m, lavi m tout ansanm. Mwen fini wi. Waw kisa m dwe fè tout sa m fè pou fi sa li pa janm konprann mwen non li menm banm pou sal mwen an ka ma pale de lanmou m pap janm ka renmen menm e m paka m renmen m paka pa renmen e fini man ke la nati ede m fè de pa. M ap wè kwazan ansanm ak Jenny. E ou wè jodi a, m ake Jenny ma nan de zòn pèdi. M ap bay yon gwo pinisyon jodi a. Wi dakò. Mwen yon ti tan la, m ap ale. E kote Jenny ma? M pa konn si l anndan, si l ap dòmi. Gade nan chanm li an, si w pa wè l tou m pa konn. M kanpe la tou. M ap Al fè l manje, al fè l manje pou m manje. Ok cheri, m ap prepare yon ti manje pou ou. Kisa w ap manje? Nenpòt. Ok, m ap prepare yon ti manje pou ou. Apre m a kwaze a Jenima. M ale cheri. Dakò. Se chak jou Jenima, Jenima, Jenima. Pa ka ou fin ba ou timoun nan dwa kounye a w fin. Vòlè nou ye nou met ansanm. Tande, ou wè m desann anba men pa la ki miche? Kòman ou fè wè se jimo nou ye? Ah bon men nou menm jan, nou menm jan. Sanble ak m, on moun pa ka sanble ak m. Sa vle di jimo pou nou ye epi sanble ak m. Bon nèg la di. Peye m non baz. Kisa m peye w la? Ou pa peye m. Bon si m gen zam m tire w pou sa nou fè m la. Paske m mennen w pou on solisyon ou tiye m. On solisyon? Se tande w pa tande sa nèg la di mwen an la. Enben ok. Ou pa peye m! W ale! Ban m kòb mwen. M ta dwe goumen avè w wi menn. Ou ta dwe goumen ak m pou sa ankò. Pito poze tande patizan. Enben ok. Pito poze. Ou vle sa vle di ou vle anfas mwen. Ou pa peye m. Si se sa n ap mache fè moun nan lari a, n ap mouri mal tande. W ap mouri mal? Kòman m ap mouri mal la? Bann ti malfetè sal, bann vòlè. E la misye ap di m vòlè. Bon nou pa konnen m. Imajine m pa madivin. Se si w te vle madivin mwen m anvi genyen w. M anvi genyen w, m anvi genyen w. Nan ki sans w anvi genyen m nan? M ka manje. M ka manje, imajine w. M fin gen mennaj deja. Mennaj mwen rele Jerry, ok. Mennaj ou rele Jerry? Yes. Ki Jerry? E a frè Jemima a? Bien sûr. M anvi gen w, m anvi gen w, m anvi gen w.